Vin patnè, wi, silvouplè. Se pa sa, se pa sa, Nelly, se pa sa. Rad li pa menm pwoblèm. Sa sa genyen, si w ap pale nou de Bondye. Ki pwoblèm lè si w pa? Trè byen pou nou kounya. Silans, silans, silans. M dòmi, sa ki gen ankò, sa k pase? Manman, se medam sa yo m ap pale yo de Bondye, ke Bondye se Pale de Bondye, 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 Bondye. Nelly kite m pale a manman, men avè manman m ap pale, m pa pale ak manman. Fon ti silans Nelly, fon ti silans. Wideska, sa k pase? M di m ap pale men mwen ki te chita la nan salon manman, kounya la m ap panse, kounya la m di konsa, kòm Bito la, li ye e sè nou li ye, kounya la m wè l vini, li pa manje nan kay la manman, ou wè sa. Li pa manje, li toujou tris depi lè l sot sou plas la. Kounya la mwen rele Nèlin pou m te ka pale avè l de sa. Kounya la m ap pale avè yo, kounya la li di m konsa gon mesye l rankontre sou plas la k ap pale de Bondye, ke li mete yon pakèt rad, ke ou konnen vant li ap parèt manman lè l t al sou plas la. Kounya la m di l konsa Bondye egziste, kounya la poutèt sa ou kòmanse ap pale avè m fò konsa. Nelly ki pi gran pase nou ki pou ta bay egzanp e li menm ka. Manman sispann, sispann ak bagay Bondye, Bondye, sa Bondye sa yo nan zòrèy moun nan kay sa, peche moun viv. Nelly, Nelly, Nelly. Ou menm avèk tout Nelly, e pa li menm, e pa li menm, e pa sa, e pa sa, Wideska, Wideska. Manman m afè avè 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 Wood toujou e peche moun viv avè E pa sa, e pa sa Nelly. E pou sa m te rele m la? E pa pou sa m te rele w. E pa pou sa m te rele w. M jis ap bay rezon an kote l ye a. Ok, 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 stop, stop, stop. Pale m de bagay de Jezi nou an. Peche moun viv. Bon, m klase bagay la, ok. Peche m respire nan kay sa. E pa, e ou menm, e ou menm ki pa vle respire nan kay la. Nelly, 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 si ou wè Wideska pale w, se paske li bon pou nou. Kisa ki bon pou nou? Si Bondye pa t kreye nou, nou pa t ap la jounen jodi a. Se Bondye kreye nou. Bondye, Bondye, Bondye. Vrèman, m pa Tout lè se Dye m pa te la, E pa tout la se Dye. E pa tout la se Dye. Bondye, tout la se Dye. Moun pa ka dòmi nan kay. Manman, e manman m ap pale fò konsa. Ou gen respè pou mwen. Pa ka dòmi non kay. Mezanmi, Bondye, Bondye, Papi, pou papi vin ede m nan sa. Ki parèt papi w ap rele la? Sa nèg w ap vin dèyè nan mitan nou la? E nou ka. Ki rapò Sa k gen, sa k gen, sa k gen nan vye kay la? Sa k gen? E silans medam! E pa sa! Silans! E pa sa! Silans silvouplè! Silans, silans medam. Se manman nou m ye nou sipoze respekte m nan kay la. Oh oh. E kisa k gen la menm? Cheri se Wideska wi ki t ale sou plas la avan yè ou konnen mwen m al travay lè m vini m fatige m pa gen tan epi lè l vini genlè rad la l te mete a genlè pa t nòmal epi Nelly ap pale ansanm avè l l ap di l konsa ke rad la pa t bon Wides baby di m li kontre avèk yon pastè sou plas la Pastè a t ap preche l. Nelly ki pi gran ki ta pou bay konsèy, se leve Nelly leve kont Wideska anndan kay la. Ou tande? Se leve l leve kont li, paske li jwenn yon pastè k ap preche l de levanjil, pase rad li mete sou li a pa nòmal. Se Bondye k fè nou, se Bondye k kreye nou. Si w kontre a yon moun k ap rale zòrèy ou pou mwen, mwen menm m pa gen tan. Ou sipoze tande l, Nelly ta sipoze bay konsèy, Nelly se leve l leve kont Wideska. Silvouplè papi ede m paseke m konnen yo pa respekte w nan kay la wi, men m panse ke y ap tande w. E ke y ap pale nou de levanjil, y ap pale w de levanjil, ou menm tou ki pi gran, se kòmsi ou fè kòmsi ou pa konnen si Bondye egziste, ou pa konnen si Bondye se papa m, se papa w, se papa nou tout. Hein? Pa bliye, Bondye se lespri li ye. Ou menm k ap sèvi l, se pou w sèvi l nan lespri w jan sa dwe fèt la. An? Timoun, nou jwenn levanjil gratis. Nou jwenn levanjil. Wè sa w di yo la, yo pa se la ou soti la. Ou e peche moun M konnen sa, mwen konnen sa. Ki plas ou la? Men pa kont, Ki plas ou nan kay la? gen yon jou k ap vini, w ap wè tout sa m te konn di yo, tande. Levanjil Bondye kreye ki te pou nou yo, sa se li pa yon eritaj. Ti sa w l ap fè levanjil, Sa vle di ou fè kòmsi li pa non, li swadizan li p ap regle anyen, pa vre? Li p ap regle anyen. E tandiske ou menm ki pi gran, ki pou ta ede l pote konsèy pou Bito, sa vle di sa l ap di yo pa enpòtan. Hein, se konsa? E peche moun viv nan kay la. Nou e peche moun viv, nou e peche moun dòmi an pè nan kay sa. Nou wè lavi enposib nan kay la. W ap wè sa m te konn ap di yo, tande. Ou menm tou, ou menm, kòm etanke pi piti, ou wè sa k rele levanjil, Lè w jwenn yon moun k ap ba w levanjil gratis ti cheri, ou sipoze pwofite. Paske gen yon jou k ap vini, ni lajan, ni lò, ni dyaman p ap ka ba w levanjil. Wi, au son de la trompette w ap wè tout sa. Eskize m mwen oh! Kakoun ap di w yo. M konnen sa. Demwazèl, m konnen sa. Yon sèl bagay, pitit fi m, Kòm m wè se ou menm, se kòmsi se ou menm ki se yon mouton. Yon mouton. Men ou konn ki yon sèl ti bagay m te ka di w, kanpe nan lin nan, tande, rete nan lin nan. Fè levanjil. Toujou bay moun konsèy. Kit se manman w, kit se Nèli, e, menm si yo pa respekte m, kit se Bito. Yon jou kanmenm y ap wè kote w te ye a, tande cheri. Y ap wè kote w te ye a. Yon sèl bagay, ou menm ki se manman yo, ti konsèy mwen pou ou. Ba yo plis tan w, tande. Se vre w ap travay, se vre w bezwen lajan, ou yo bezwen biye. Men fòm rad sa yo m wè, sa yo ki ale a, y ap mete a, y ap mete w nan dèt oke. Paske se ou menm ki fè yo. Se vre ou wè yo pa respekte m. M pa respekte w papi, men fò w ede m avè yo tou, paske m pa gen tan. Lè m vini m fatige. Si w pa ede m avè yo mwen menm. Mwen m gen tan? Ou pa gen tan, mwen m gen tan. Yo, ou tande, ou konnen y ap tande m. Manman, yo deja pa respekte. Yo pa pran m pou po patat isi a. Nan vye kay la, yo pa pran m pou po patat. Yo pa respekte m. Nelly, pitit fi m cheri, ou deja wè medam yo pa vle tande konsèy levanjil. Mwen menm m pa gen tan. Genlè kounya la m pral oblije, m pral mande nan travay la pou yo ban m jou dimanch. Paske genlè jou dimanch, medam yo genlè deraye nan kay la. M pral mande nan travay la, m pral di patwòn nan silvouplè èske l ka ban m jou dimanch lan jis pou m ka kontwole medam yo. Pa dekouraje non pitit fi m, toujou ba yo levanjil. Epi ou menm toujou kenbe lin ou ye a wi pitit fi m. Ok manman, m ale. Ok cheri, al dòmi. Dakò. Kote manmi sòti avèk men mesye sa men la al pran men nan lari a la. Li pa menm konnen men mesye a ni an pent ni an penti men men li al pran men li pa menm konnen men si li pa gen piyan sou li. Bon epi tou e nan salon an li vin mete l ankò. Men yon salon men ki pou moun chita men pou yo pran plezi yo. Bon, sa manman fè la? Kounya la kot sa manmanm ale la mete la. Gad figi mouche a. Kounya la yon sofa men ki pou chita men pou moun men pran plezi yo men manmanm ale men lal ranmase yon mouche m pa menm konnen ni an pent ni an penti poul vin mete la men poul vin kouche men sou sofa moun yo. Bon kote sa oh non sa egzajere. M santi m pa ka viv nan kay sa akoz mwen de mouche sa ankò non mwen. Figil men gade jan lale men lap kouche oh 100 mòd kounya la m pa anvi ret la ankò m santi m ta al sou plas la la bon kòm m konnen men depi m soti pou kont mwen men manman m men ap pale men m pral oblije men rele sè Beatrice men kòm m tande e sè l ye mwen m pa konnen èske m èske l son sè. Roudesca! Roudesca wi! Sa w genyen Bito? Oh, oh. Gad yon sèl legliz papa m pa pè. Sa w genyen? Chita la, m bezwen w. Ou pa wè men yon mouche men mete men pou vin men kouche men sou sofa la, vin met pye an avèk tout. M pa ka pale. Kounya la, m pa vle ret la paske m pa santi m alèz nan kay sa la. Kite m fin pale, m ap pale. Pou sa w te rele m nan? M ap pale. Pou sa w te rele m nan? Kite m pale non. M rele w la men pou m ap pale men kounya la pa. Ban m di w non. M bezwen al sou plas la men pou m rele relache may mwen. Èske w ap ka ale silvouplè? Paske m konnen si w wè m soti. Si w wè m soti, kite m pale. Oh. Kay se sikonstans ki mete l nan nivo li a la, ou te ka nan plas la tou. Sa k pou di w yon jou w ap nan menm plas avè l. Ou dwe reyaji konsa jan w ap reyaji a, ou wè l gen sans. Ban m di w, m pa rele w pou vin fè m lamoral la. M pa fè w lamoral, m jis ap montre w kote verite a ye a. Ki verite? Te gen yon verite la? Verite kote ou M jis wè m vini, m vin jwenn mesye a kouche k ap wonfle men nan men sofa la. Sa l genyen? E wè wè a la, m. tan ou wè, pou m byen di w, m te trè kalm, m t ap vin chita, pou m pa konnen, pou m te bwè yon ti ji, pou m t ap asiste. Men m vin jwenn mesye a la, men. Sa l genyen? M gentan vin strese. Sa l gen la? M ta renmen konnen sa l gen. Kòman sa l genyen? Ou pa wè l? Sa l genyen? Ou pa wè l? M konnen m se yon moun, men ou pa wè l? Li vin depi anndan kay la la, e sa m di w. M wè depi lè Nèlin fin pati a, m wè gon sèl level ki moute w, e kòmsi Nèlin te la avè w. Silvouplè mwen wi. E pa silvouplè, moun nan la la. E nou t fè l ale. E nou t fè l ale? Wi, e nou t fè l ale. Non. E paske ou menm avè l te met nan kay la la pou n te fè mesye mari manman m nan fou anndan kay la. Kounya la manman m vin avèk yon jenòm la, ou enpeche l viv nan kay la. Bon, sa l fè w menm? Non, men se Monchè alèz avè nou la, li pa fè w anyen. Pou m byen di w, wè a la, e l ap soti isi a. Mwen ki di w sa, m ap fè l soti isi a. Kòman l p ap fè w pa? Anben, e sa n a wè. Bon, mwen menm ki di w konsa m ap fè l soti. Anben, oke, pito. Ou pral sou plas la ou non? M pa konnen, m ap panse pou mwen. Kòman w ap panse a? M ap panse. Oh. Men Doulika prale tou wi. M pa konnen. M ap panse pou mwen si m ka ale. Jan m wè w ap reyaji a la, ou panse m pral nenpòt kote avè w? Sa m, men kòman m ap reyaji sa? Moun nan vin abite w, li vin se yon moun li ye tou. Se yon moun li ye. An men m pa di l pa moun non. Èske m di l se yon bèt? An men jan w ap reyaji a la, w l ap met pis sou kab, sou. An men bon l vin ak tout pis li a. Ki tout pis li vini pito li vin. Si w te nan plas la tou, ou t ap renmen sa? Bon oke. Ou wè, talè la men nou ap wè pinèz ap mache men sou nou la, n pa t konn men pou ki moun. E si w te nan plas la? Kòman m te nan plas la? M p ap janm nan plas la ti cheri. M p ap janm ladan l. Gade m pou wè, èske w wè mwen menm m ka vin la? Ou panse jan de moun tankou yo w ap reyisi nan lavi? Kòman m p ap reyisi a? Kòman m ye? Pa gade moun sou aparans, pa janm gade moun sou aparans. Pa gade l sou aparans, men tou l ap vin met pyan isi a fò m di l. Mete, se yon moun tankou l ye, ou te ka nan plas la tou. M al anndan tande si w vle pale. Mwen di w. Gad figi tifi a, e poutèt sa m pa t vle rele l la wi. Gad mesye, bon, m pale mal ak Oudeska. Bon, m byen bezwen pou m soti. San li, m pa ka soti. Paske si se pa pou sa, manman m ap tèlman pale nan tèt mwen. E m pa vle me rete la, men paske men sèl lè m gentan gade mesye sa, bon, m pa anvi ret la ankò. Ban m rele l non. Paske m pa ka soti san li non. Hey, w ap toujou ale a? Men ok, ann ale non. Ben ok, m pral rele men Doulika la men pou l aranje. Men pa gen pwoblèm. Dakò. E la w te vle mennen m nan? E la w te vle mennen m nan? Oh wi. Bon, kounya la, Woudesca, m di w konsa m ap mennen nou pral sou plas, epi w pa wè lòt bagay men pou mete sou se rad sa w mete sou ou. Bon, m di w, èske w pa wè m gen mete rad lakay la? Rad yo pi bèl. Olye men se sa m wè w ap met sou ou. E menm stil avè w m gen? Kòman? Di m non, èske menm stil avè w m gen? Men sa sa fè. M pa gen menm stil avè w. Paske m te gentan di w konsa ki kote m t ap vini. Men m pa gen menm stil avè w, m pa ka reprezante menm repitasyon avè w. Ou gen yon repitasyon w ap vann, mwen m gen yon lòt m ap vann, m pa menm jan avè w, ou konn sa trè byen. Kòman sa? Wi, ou konnen m pa gen menm bagay avè w. M pa gen menm stil avè w ou menm. Mwen renmen sè levanjil mwen renmen pou lari a wi. Men vin nou chita la. Pa m konnen, m konnen sè levanjil ye, men mezanmi, oh non. Non jan pou ye. Oh, bon jan pou ye. Ya, m pa renmen stil sa ou vini sou plas la. M te di, aprè sa, m te gentan di w konsa, men ki kote m t ap vini. M pa te gentan di m te gen kote w t ap vini. M ka met rad m vle. Dayè, e konsa m santi m alèz. Ou menm ou santi w alèz jan w ye a la. Ya, paske m pa t ap santi m alèz men pou m ap met vye rad sa yo. Non, ou menm? E pou sa w te rele m pou vin sou plas la la? Non. M te rele w men pou m te bagay, epi tou, nan ki sè legliz? Bon, pou mwen, m ap bout avèk m pa ka nan sè legliz sa Non, nou ap fè a la. Non, ou menm. Woy. Bon, m di w non. Doulika pa t ka vini non. Li te gon bagay pou l t al fè. Sa l gen la? Sa pa m di w l te gon bagay pou l t al fè. Men ok. Lave l. Sa w genyen pito, sa w genyen? Bon poukisa? Wouyy! Mabout! M di tifi a ki kote n ap vini, e l pa wè lòt bagay men pou l mete son vye tchanpan l ale l mete sou li. E pa vye tchanpan, e konsa m santi m alèz. Kòman konsa w santi w alèz la? E poutèt sa m pa t vle, e poutèt sa m pa t vle vin sou plas la, ou gentan ap jije m kijan m abiye, kijan m pa abiye. Kòm m pa jije w, m di w konsa ke ou gen rad lakay la. Ou gen rad lakay ou, rad ou yo pa bèl. Rad yo bèl, men non poukisa se sa w al mete? Sa sou mwen pa bèl? Sa sou mwen pa bèl? Ditou. E lè m pou m te met bagay pou tout kò m ap parèt ladan l, e lè sa pou m te bèl? M pa di sa. Anben. M gen plizyè rad lakay la. Non, m met sa m vle. Mwen gen de rad tou pitit mwen, yo pa prezantab. Wè se pou sa m pral lakay mwen. Kòman sa? Pa mègde santi. Ou di m vin yon kote avè m, met rad m santi m alèz, e menm ba, e menm moun avè m ye. Nou chak la gon bagay, nou chak la gon repitasyon n ap vann. Mwen m deside vann repitasyon sa, mwen m vann pa m nan. Sa se sa w vle madanm. Pa nève m. Bonsoir, mesdames. Bonsoir. Ça va? Ça va. Bonsoir. Ti bebe. Sonje m gen vizaj la. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Kontan wè ou. Paske jodi a, m twouve chans mwen pi ogmante. Paske m rive kwaze avè w ankò. E pou sa w vin la? Yes. Bon, m mèt ale. Sa w chwazi ret pou senp konsa? Kisa m fè w? M di w ou mèt ale. Èske w pa wè m la? M okipe. Talè, san m pa deranje nou. Menm wè mesye a e pale l ap pale avè w, ou pa bezwen reyaji konsa. E jis pale, e jis adrese l adrese w, ou pa bezwen ap pale konsa avè l. Ou fini ou menm? E pa fini pito li menm, e pa fini pito. Moun nan vini l ap pale avè w an jantiyès ou ka reponn li. Ou bezwen voye l anlè pou li atrape pou sa? Bon, ban m di w, ak ki moun l ap pale? Avè m oswa avè w? Li pa bezwen ap pale avè m non, men jan w ap pale a ou wè l kòrèk? Èske w wè l kòrèk? M pa t vin avè w la men pou te vin ban m lamoral. E pa sa. Si m wè bagay la pa bon, m pa ka jis di w sa? Non. Kenbe l pou ou. M ka di w sa. M pa t mande w opinyon w. Ou pa t bezwen mande m opinyon m. Si m wè sa pa bon, m ka di w sa. Oh Jezi. Bon. Ale. Te dwe ale deja. Bito, pa fè konsa. Kisa m fè? Avèk ou, mwen santi. Sòlda. Sa k pase w? Bondye beni w wi. Kenbe Bondye la, Bondye pa di sa. Sòlda, ann pale, ou se Ayisyen, m se Ayisyen. An? Sa k sot rive m la, w ap ban m vye zye la? Bondye ka konfòte w. Ok? Bondye beni w. Patizan, ou wè, si a pou patizan, si a pou prizon isi, m t ap ba w bwa kale tande patizan. E sa tout tout la fucking vye zye la kenbe l pou tande patizan menm. Sòlda, poko ale sòlda. Bwa kale ban m di w. An palan de bwa kale, sa sa vle di bwa kale? Paske ou nwi lespri m la, paske m pa moun la. Paske fanm m renmen pa vle renmen avè m. Ou nan erè sòlda. Ban m di w, kèlkeswa moun k ap viv, chak moun gen yon jou. Petèt se yon fi petèt ki ka fè w fache, men mwen menm Bondye voye m sou wout ou pou m konseye w. Lè m gen fi a, w ap di lwa tande. Bon, ok. Men m swete ou reflechi avan w aji. Avèk ou, mwen santi m byen. Lè ou touche. Se Kèt, si m sonje m te wè demwazèl sa deja wi. Bon m eseye apwoche. Bondye beni nou medam, kòman nou ye? Bondye beni nou. Se kwaze m ap kwaze. Kòman sa? Kòman nou ye, nou anfòm? M sonje m te kwaze ou deja wi, pa vre? Ya, m sonje m t ap konseye w. M pa. Sonje w t ap pale anpil nan tèt mwen wi, m pa t ap konn e pa konseye w t ap konseye m. Bon. M kab konprann m t ap pale anpil se vre, men m te chwazi pale anpil lan jis pou m wè kòman m te ka ede w chanje. M te di w konsa, m te anvi chanje. Èske m pale bò kote w la, m te di w konsa, èske m anvi chanje? Èske m te di w sa? Ya bon. Alò, daprè mwen menm nan zye pa m, m kòmanse wè yon ti kras chanjman. Paske m sonje nan lè m te kwaze w, e m te wè w avèk yon ti rad, e tout lonbrit ou te deyò vant ou. E jodi an m santi se yon glwa pou Bondye paske m wè yon mayo sou ou ki kouvri tout kò w. Sa fè m plezi. Oh, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Ya. Paske pou mwen menm, se wè w chanje. Sèl sa m vle. Ya, m vle w chanje. Paske e tout sa Bondye vle, anyen pa ka enpeche l fè. Tann mwen, ou vin la ankò pou vin pale m de Bondye, Bondye, Bondye nou an. Ey, eskize m. Talè a la m la, m te gon moun mesye m t ap pale avè m la, ou ale ou entewonp mwen. E pa avè w m ap pale. Pa bezwen pale w de Bondye, ou gentan nève konsa. Ya, sa Bondye a te ye? Sa Bondye fè w? Oh, eskize m. Sa Bondye fè w? Ah, sa vle di poutèt l ap pale w de Bondye, ou gentan nève pou tout nève sa. Sa Bondye fè w menm, m ta renmen konnen sa Bondye fè w pito, oubyen sa Bondye fè w. Pa di Bondye fè m anyen. Sèlman sa m pa vle tande pale de Bondye sa. Bon, sa Bondye sa te ye konsa? Sa Bondye sa te ye Pou tout kote m ap pase, moun yo se Bondye, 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 Bondye. E poutèt sa depi lakay ou se konsa? Demwazèl fon ti pale. Ou pa bezwen pale avè l de sa. M kwè lè Bondye vle l chanje an, l ap jwenn ak Bondye kanmenm. Paske m sonje gen yon sèvitè ki t ap pèsekite legliz Bondye, men lè pou Bondye te jwenn li, li te frape l pa larepantans. E moun Bondye vle chanje, e ke li mèt fè nenpòt bagay, Bondye ap chanje l kanmenm. Paske yon moun Bondye vle pou l sèvi, e ke kèlkeswa li te pran nan nenpòt Mesye sispann avèk bagay sa, m pa ka tande bagay sa nan tèt mwen ankò. Sa gen, Ey, sispann ou menm, oh! Kisa l fè w la? Li gentan ap pale de Kite nou avèk bagay Bondye nou. Men mwen di nou, Sa Bondye a fè w menm, ta renmen Èske m te pou sa m Demwazèl. te di konsa men pou te Demwazèl. vini sou plas avè m nan? Èske se te pou sa? M pa di sa non. Demwazèl. Yon moun ap pale de Bondye ki tan nève konsa. M ap pote yon sèl konsèy pou ou. Ou wè lè Bondye vle rele w, ou menm k ap mache preche levanjil. M swete Bondye chanje w ok. Demwazèl, Bondye beni w ankò wi. Alò, m santi ou gen yon lòt tandans avèk lòt ti dam ki te chita ansanm avèk w lan. Kisa l ye pou ou? Ti sè m. Ti sè w konpòte konsa, li menm li konpòte konsa? Bon, m pa ka fè chwa pou li. Waw! Chak moun gen yon. M ta swete Bondye chanje l. Men ou menm ou fè lapè avèk Kris deja? Wi, m fè sa wi, paske m kwè nan li, men mwen ap sove m p menm jan m wè l ap vann repitasyon m p ap konsa. M ta swete ou kenbe fèm nan wout ke ou ye a, paske se sèl anba zèl Bondye yon moun ka gen sajès e yon moun ka gen sa k rele lapawòl pou l konpòte l byen avèk yon lòt moun. Men m ta konseye w, kòm se ti sè w li ye, m ta konseye w pale avè l pou l chanje e pou l konnen kòman pou l konpòte avèk yon moun. Kèlkeswa moun k ap pale avè l, e pou l konpòte l byen. Paske nan lavi w ap viv, ou pa konnen ki kote w ap tonbe. Kèlkeswa kote ou ye, se lapawòl ou, sajès ou ki pral rann e ou sòti nan sèten de sitiyasyon. Bondye ap chanje yon moun enpi, men fò moun nan fè efò. E amèt fwa moun nan lapawòl li, langaj li, e ke menm jan avèk yon payen, malgre m pa konnen li menm, li pa konvèti, men m panse ke si l te konvèti, e jan l konpòte l, li pa t ap konpòte l konsa. Ou menm ki nan Bondye, kenbe fèm, e toujou rete jan ou ye a, e konsèy pou pote pou li, konseye l pou l chanje, e konseye l tou aksepte Kris. Ok? M fè sa, wi, m fè sa, manman m fè sa, li pa janm vle tande. Men m pa wè sa m ka fè. Ya, senpleman toujou pale avè l, pa neglije fè sa. M panse lè l ap chanje a, l ap rete konsa, sou konpòteman w, jan w ap mache, l ap chanje kanmenm. Mwen menm osi, m ap ede l nan lapriyè. Priye pou li, mwen menm m ap ede l nan lapriyè. Ok? Ok, mèsi. Ya, Bondye beni. M swete w rete nan lapriyè, ok? Ok, n a wè yon pwochèn fwa. Dakò. Dakò, bòn jounen. Ya. Mesye, wè, misye, ou panse si nou te kite misye nan lari an toujou, nou pa t fè l vini, se te yon gwo mal sa t ap ye? Se pa manti non, sa t ap vrèman yon gwo peche vre wi. Li t ap bat fredi deyò a. Misye pa t gen kote pou l dòmi. Li pa dòmi ditou. E li fè tout jounen l nan lari, manje pa t fin fasil pou li. Ou gade kounye a la, misye kouche, l ap dòmi tout lasent jounen. M vrèman apresye sa paske m wè se pa yon moun ki tèlman twò bagay li ye, li kouche. Li pa manti. Bagay, malerezman. M te kite l repoze. Ya, men e medam yo, kote yo? Yo pa nan chanm nan, al gade. Bon. Cheri, medam yo pa nan chanm nan non. Sa w di m la? Enben medam yo vin deraye nan men m, fin deraye nan men m. Ou di medam yo pa la? Ou si yo pa la? Enben medam yo deraye nan men m, kounye a depi w wè y ap soti yo pa avèti m sa. Medam yo deraye nan men m nèt. M ap tann yo vini pou m konnen si se pa mwen k granmoun nan kay sa. Oubyen si se yo menm ki kòmande m osinon si se mwen k kòmande yo. M ap tann yo vini. Monchè, m te di w sa, ou gen pou w jwenn wi avèk jenn fanm sa yo. Non, m ap tann yo vini. Kòm pou mwen menm, yo pa respekte mwen. M ap tann yo vini. Yo pa bay, bon, m ap tann yo vini paske yo fin deraye nan men m nan kay la. M ap tann yo vini mwen menm pou m konnen kiyès moun ki dirije nan kay sa. Tèt chaje. Antouka, m pa konn kote yo ye, men tou senpleman, lè yo vini, m ta swete ke pou pran plis prekosyon avèk medam sa yo, pale avèk yo plis pou yo konn kisa sa vle di jenn fanm. Timoun pa ka nan lari pou dat sa, men nou rantre. Lòt la deja, lòt la deja kite kay la, m pa konn kote l ale. Kounye a la yo dekrete a, kounye a la pou se aksyon sa y ap fè. M ap tann yo vini mwen pou m konnen si se yo k granmoun mwen ou si se mwen k granmoun yo. Sa m pa ba w manti, m pa wè fè jenn fanm kale m. Non ou pa bezwen fatige w, m ap jere sa paske m deja konnen ke yo pa respekte w nan kay la, m ap jere sa, m ap jere l. Gade kòman jenòm nan ap kouche dòmi. Ou gen pou wè pou tèt jenòm nan paske Wideska pa t vle wè jenòm nan. Ou gen pou wè se pou tèt sa yo sòti yo pa avèti m nan wi. M dakò Wideska pa t vle wè li, men tou senpleman, men fò w konnen jenòm nan pa la sou do yo, se mwen menm ki vin avè l, dayè m granmoun. M ap tann yo vini. M granmoun, e se mwen k peye la, m kwè ke si m fè yon bagay, yonn nan yo pa gen anyen pou yo di m. M ap tann yo vini, pa bezwen fatige w, m ap jere sa. M ta swete sa.